non yo nan sinema ayisyen an paske nou bezwen sa. Nou bezwen plis travay, nou bezwen plis sinema, nou bezwen plis senaryo, nou bezwen plis talan nan sinema ayisyen an. Nou bezwen rete pou n fokis, pou n travay pozitivman, pou n kite yon patrimwàn nan endistri sinema a k ap sèvi pitit mwen, pitit ou, ok, k ap sèvi lòt moun ki kwè nan sa jenès ayisyèn nan ka pote de pozitif. Pou rezon sa, abòne ansanm avèk chanèl Brown nan, Brown Fòkè a, epi pa bliye gade pwojè l yo, share yo, paske si nou pa gade pwojè yo, atis yo ap dekouraje, y ap abandone, paske yo fè anpil sakrifis pou yo pote pwojè pou nou, pou yo fè feyiton pandan 2 mwa, y ap monte desann, y ap depanse lajan ke yo pa genyen pou pote plezi pou nou sou entènèt la, nou menm an retou fanatik mwen yo, fanatik Jina yo, sèl sa nou kapab fè pou n bay atis yo, se ankouraje yo, ba yo love lan. Ann kite chen manje chen an, ann kite zen, ann kite bagay ki pa, k ap, ou wè toutotan nou ankouraje sa k negatif, atis yo ap fè sa k negatif lan. Ya, nou pral nan machin nan. Machin ou Jina? Ou renmen machin sa pase m? Non, ou renmen l pase m. Apa bon, e pa kote w moute la? Ok, sorry guys. Ok, and yeah, jan m t ap di nou an timoun. M mete l la. Bese mizik la. Mizik la pa bon pou chanèl la. Ok guys, so, pandan n ap fè ti pale sa la, ban m di nou, ankouraje kòmsi fè sa ki, ankouraje sa k bon, ankouraje sa ki enstriktif, sa ki konstriktif, sa ki ka ede pitit ou lè l ap gade feyton m, lè l ap gade feyton Jina, feyton Brown, feyton tout lòt atis yo, pou l anvi fè tankou nou. Ok, ann pa pwone sa k negatif, ann pa pwone vye bagay ki p ap mennen nou okenn kote. Ou wè toutotan w ap bat bravo pou sa k negatif lan, menm moun ki ta sipoze travay pou sa k pozitif lan, l pral lage kò l nan fè sa k negatif paske l wè se li menm w aplodi, se ladann ou pran plezi. Ann pa ankouraje medyokrite, ok, ann pa ankouraje medyokrite, paske de nos jours gon pakèt atis ki te konn travay anpil, kòzeyam, yo travay du lundi au dimanche pou yo pote feyton, kounye a m plis wè anpil atis lage kò yo nan travay zen, nan travay pou yo konn kòman pou yo fè buzz sou entènèt, pou yo fè zen, bagay k ap detwi yo, ki p ap itil jenès la yon mèrd. Se sa yo pran tan yo kounye a pou yo fè. Ou wè lè w ap gade feyton kounye a, feyton yo pa byen ekri. Feyton yo pa sonnen byen, moun yo pa pran swen tèt yo, sa k ap di yo pa wè ni pye l ni tèt li, poukisa paske yo pa gen tan pou yo ekri, yo pa gen tan pou yo reflechi, pou yo panse, yo tèlman se nan zen maten midi e swa, yo kwè, yo vin kwè kounye a paske yo wè fanatik yo kòmsi renmen chak segond, paske sa k fè m di nou renmen l, paske si nou pa t konn aplodi, wè lè yon chanèl zen moute sou entènèt, li te parèt li di Jina di, Christie di, nou te di an, depi Christie gen mal, depi nou gen malè nou site non Christie nan tèl bagay, Christie ap peye konsekans lan. Christie kounye a konnen fanatik li yo p ap dakò l fè zen, paske feyton l pral blese, feyton l fanatik li p ap gade feyton l, fanatik li p ap ankouraje l nan sa l ap fè ankò, li p ap janm chache kote pou l met kò l nan zen cheri. Gon bagay ki di, Bondye pa janm chanje, epi yon lòt bagay ki pa chanje ankò l rele enbesil. Sètadi, si w pa, ou pa ni Bondye, ou pa ni enbesil, ou pa ka pa chanje. Jodi a m te gen dwa fè yon bagay, m vin wè l negatif, aspè negatif li fè nan lavi m nan, li pa fè m byen, li pa fè fanmi m, antouraj mwen byen, li pa fè karyè m byen, m sipoze chanje, mwen dwe kite l. Mwen dwe chache yon lòt oryantasyon pou m travay pou m pot sa ki pozitif, pou moun ka konprann travay ke m ap fè a, demen si Dye vle l kapab rete nan istwa sinema pou l sèvi. Si m di m renmen sinema, si m ap chwazi sinema, fòk mwen chwazi fè yon bagay ki pozitif. An nou ankouraje atis yo fè sa ki pozitif. An, mèsi moun sa ki voye 20 dola la. Mèsi Rose, mèsi bokou. And an nou ankouraje fanatik yo fè sa ki pozitif. Atis yo fè sa ki pozitif. Pandan n ap ankouraje atis yo pou yo travay olye pou y ap fè buzz, pou y ap fè zen. Ok? So, de nos jours, n ap wè yon pakèt atis yo tèlman kòmsi vin pa kwè nan travay ankò, yo pa kwè nan kout plim ankò, yo plis pase, yo pase plis tan nan rakonte vi prive yo sou entènèt ke yo rakonte sinema an jeneral. Li lè li tan pou nou tande yon atis lè l monte l ap fè live, l ap pale de kad sinematografik lan, kòman li konstitiye, kòman li ta sipoze fonksyone. Sa k te la lontan, sa k merite chanje kounye a. Li lè, lè yon atis monte live, yon aktè, yon aktris monte live, sa pou l ap di a dwe gen rapò avèk biznis oubyen sinema. Li lè, li tan, si m ap challenge fanatik mwen, fòk m ka ankouraje l fè sa k pozitif, fò m ka ankouraje l fè biznis. Fò m ka ankouraje fanatik lan swiv mwen, pa sèlman pou gade feyton, men swiv mwen paske m gen yon biznis k ap mache, m ka aprann ou fè l tou. Se sa yo m vle nou ankouraje. So pou rezon sa, abòne ak moun nou wè, ankouraje ak moun nou wè ki gen volonte pou l fè sa yo. Sispann bay chanèl zen yo posibilite pou yo detwi sinema a, paske nou menm nou ap pase, nou p ap rete, sa ale nou prale. Men si sa n ap fè a, nou pa gentan fè l nan ti tan sa ke nou genyen ki kout lan, moun k ap vini yo p ap fè mye. Paske an nou pran gran egzanp, mezanmi lè m te piti, nou wè kiyès nou te konn gade? Gen de seri de moun m te konn gade, Godnel Latus, de seri de moun tankou Reginald, Lubin, gen de seri de moun kòmsi m te konn se idòl yo te ye, kote yo kounye a? Kote yo? Poutan yo anvi, men tan yo a tèlman pase e yo pa, yo, m si sèten moun sa yo pa satisfè de sa yo te akonpli. Paske konpare a nou menm kòmsi k ap vini piti piti sa n ap fè kounye a gras a fanatik yo, si nou te fokis sou fè sa ki bon, sa k pozitif, sa k pa negatif, se si ke moun sa yo t ap fyè de sa ke yo te akonpli paske nou te konn gade yo e yo, dayè ann di se yo menm ki ikon nou, se yo menm ki fè nou dakò fè sinema jounen jodi an. Sinon nou pa t ap janm pèdi tan nou nan sinema si n pa t gen ikon ki pase deja yo. Men nou menm nan tan pa nou an lè nou vini, nou tèlman tan an aktyèl pou nou, entènèt lan twòp pou nou, tan pou nou fè sinema, nou fè sa k negatif pito. Ann di sa, mwen menm m di sa, n ap wè sou Instagram mwen se sèl sa m ap di. Li lè li tan pou nou konnen vi prive sa ret anndan chanm. Sa, vi prive se anndan chanm sa diskite. Dayè si bagay la, li ta vle egzajere pou anndan chanm nan, se sa k fè wè nan peyi ki devlope ap toujou gen sa yo rele kot. On bagay ap ba w pwoblèm ou pa ka jere l pèso, w al nan kot si w legal, ou parèt ak tout legalite w nan kot pou leta jere l pou ou epi w jwenn lapè w. Ou pa bezwen ni ti X ni ti Y tribinal, pèp ap vin foure bouch nan sa k pa regade w, paske pèsòn p ap ka viv lavi w pou ou. Se ou k mèt lavi w, se ou k pou met lòd ladan l. Si lavi w gen dezòd, se paske ou te met dezòd ladan l. Lè pou l gen lòd, se ou k pou met fanm nan fanm ou, gason nan gason w, pou l gen lòd. Ok? So, ann pa melanje karyè, sinema avèk vi prive nou ki fè moun ki bay tèt yo pou misyon medya nan moman an la ap fè yon pakèt vakam ki p ap ede sinema ayisyen an, k ap kraze atis yo, k ap kraze talan yo, ki ap limite pwojè yo. M anvi wè Gina ap jwe pwojè avèk tout gran aktè, tout gran aktris ki genyen nan mouvman an k ap fè yon bagay pozitif nan moman an la. M anvi tout moun nèt avanse. Ann pa ankouraje pèsòn k ap fè zen, nou pa pran l nan men pèsòn, nou pa vle zen an, nou vle lapè, nou vle travay, nou vle kout plim, nou vle senaryo. M vle lè n ap pale, fòk y ap konpare kout plim Christie ak kout plim Gina, kout plim Cyber ak kout plim Mamina. Se chak grenn feyton nou dwe lage se bonm yo dwe ye. Nou vle pou kout plim kounya pou atis la pap dòmi, pou atis la ap li plis liv, l ap fè plis rechèch sou entènèt lan paske se yon kesyon de kout plim. Si w pa gen kout plim nan men w, ou pap ka, ou pap, pou ane a fini palmarès ou ap blanch. Ann fè l tankou foutbòl. Ann fè l tankou foutbòl la paske jwè yo oblije yo trene au jour le jour, y ap chèche, y ap chèche. Poukisa? Paske gon pakèt prim ki pral bay nan fen ane a, depi w pa ladan l se ke w te manke jwe. Ou pa t jwe, ou pa t travay byen. Donk ann fè l konsa, ann fè kout plim yo batay, ann fè sèvo yo travay, ann li plis, ann fè plis rechèch. An nou pa bay epav ki pa gen anyen pou yo fè pale de nou pou otan yo pa konn rèv nou. Silvouplè, mezanmi, silvouplè, ann ankouraje sinema, ann ankouraje sinema! Sinema, sinema, sinema! Komedyen de lane! Komedyen de lane! E pa vre? M ap mete l pou ou, m ap ekri l, ou mete l mwen, komedyen. Komedyen de lane cheri. Komedyen de lane, sa y bel ye. Kòm mwen di nou, mes amours, so mwen te vini la pou m te envite nou abòne ansanm avèk chanèl lan ki se Brown Forket, paske trè byento Brown gen pou l vini Ayiti, li gen pou l gen pwojè ansanm avèk tout staff lan, tout team Lil Design Production an. Pa neglije abòne ansanm avèk chanèl la. Epi tou li gen yon bèl feyton sou chanèl li an ki se Lavi New York. Se yon trè bèl feyton, li gen anpil egzanp ladan l. Ankouraje atis yo, timoun abòne epi pataje feyton an. So, nou mèt konnen si n fè sa pou li, se pou mwen ke nou fè l. Ki di Brown, di Gina. E ki di Gina, di Brown. So, pa neglije abòne ansanm avèk chanèl la pou n ankouraje l ansanm avèk pwojè yo. Ok, talè. E mon ti Brown menm, menm, m di w, Gina! Mon konpè! Kounye a m wè li bon. Kisa? Mon ti bwa menm mwen Gina soti pou l bon la, li pa kite espas sou koko menm non. Kòman? M pa konprann. Menm non. Oh, cheri. M pa konprann. Pwojè Brown yo. Antouka guys, al abòne avèk chanèl la pou ti tèt pwojè Brown yo. Mon ti Brown bezwen nou an foul la. An foul, an foul, an foul. Al ankouraje l. Kilè w ap jwe? Lè sinema pran lòt level. Ede n silvouplè, silvouplè al ankouraje chanèl Brown Fòkè a. Oh cheri Joseph, m ap byen prepare m bebe, byen prepare m. Gina, ou pral, ann serye. M ap byen prepare m cheri. Antre, antre, M p ap ba w manti. Cheri. Hein? Antre kisa? Kisa k pase? Ou gen bagay nan Oh, kisa m gen nan men m nan? Ou gen nan Ou gen nan men w, Gina. Kisa m gen nan men m nan? Se m p ap jwenn ou non, baz. Cheri, m ap tann ou. Menm live ou p ap ka live non. Sa k fè m p ap ka live la? A Brown. Tande yon koze. A Brown. Bon, e lè sa m pral fè live. Merci beaucoup, e Nolni, Nolni Bataille, c'est très bien. E ankouraje sa ki bon, ankouraje sa ki pozitif. M dakò ansanm avèk ou. Panche sou sa k pozitif, ma chérie. Ankouraje Brown. Kòmantè yo. Ankouraje Brown ansanm avèk feyton yo. Ann avanse avèk tout sa ki gen vizyon pou yo avanse, pou yo fè sa ki byen. M tande oh lè Brown vini m p ap ka fè live. Sa k fè sa? Mwen pral di bagay, ou p ap jwenn nan pwojè. Ok, ou p ap jwenn nan pwojè Brown yo. M pa jwenn nan pwojè Brown yo. Men m konnen m p ap wè w. Bondye fè w rete tou pre lakay mwen kounya cheri. Fè moun mennen w. Tou pre lakay mwen. Wè Christy, Christy vin rete anba vant mwen. Anba vant mwen. Sou Belleville li vin rete. L ap fè moun mwen! Christy vin rete anba vant mwen cheri. Bat di m t ap vin anba vant, n ap tann Mamina. Li l anba vant ou tou wi. Li l li tou anba vant ou. Ni li ni Cyber. Sa vle di team nan pral travay. Ni li ni Cyber. Team nan reyini! Nou pran peyi a. Team nan pral travay, an men sa l ye wi, nou pa ka pa travay. E kòman moun sa ekri an espagnol? Se sa wi, Christy toujou ap fè zen epi kounya li jis pale. E m ap di mèsi ansanm avèk Rose ki fè yon gwo jès la. Thank you Rose. Banm di w. K ap ankouraje nou. Kreyòl espagnol. So, mèsi anpil Rose pou pataj lan. Merci Rose. Wi kreyòl espagnol m p ap bliye w non cheri mwen di w sa deja. Se sèl Bondye avèk enbesil ki pa chanje. Nou menm lòm nou gen defo sa. Si w pa ni Dye, ou pa ni enbesil ou sipoze chanje, fò w ka chanje. Of course, Christy defwa l konn bay avi l nan de seri de bagay ki pa fè nou byen, and then yeah, Christy te konn koni sou le non de Christy Tèk Tèk sesi, men m pa jwenn anyen nan sa. So, m pran desizyon m di je ne suis ni Dieu, ni imbécile, je me dois de changer. So, m p ap met non m nan grimas, m p ap antre nan radòt, medyokrite sa yo, m p ap pwone yo ankò. So anyway, m di l mwen m kanpe sou m ankò. Of course Christy te konn Te konn lè Christy moute sou entènèt la, l ap difisil pou moun ta di Christy fout yè pou Christy pa t moute sou entènèt la l di w tonnè paske pa trè m still pa rete a pèsòn wi. Men m jis di nou ke se tèlman banal, se tèlman rien du tout, se tèlman ouff. Menm mwen menm si m ta fè yon bagay konsa kounye a l ap ban m l ap ban m gwo tèt. Ok, mande konbyen fanatik ki abòne avèk chanèl la deja. Je ne sais plus. Tout fanatik ki abòne pou mwen nou ok. Nouvo abòne yo leve ti dwèt nou anlè. Moun ki fenk abòne ansanm avèk chanèl Brown Fòkè a leve ti dwèt nou anlè. M abòne deja. Ou abòne deja? Yeah. Ou sur? Wi, m abòne a Brown Fòkè. Leve ti dwèt nou anlè. Leve, ban m wè. Leve ti dwèt nou anlè. Moun ki abòne deja. N ap parye. Brown Fòkè. Oh, merci Miralis, merci Nolni. Nouvo abòne yo. Telefòn sa k ap sone. E pa Paula, Paula wi. Non, e pa. Dènye. Merci, merci Yvel. Nouvo abòne yo. A moun ki te abòne deja yo, m ap di nou mèsi, mèsi pou ankourajman nou. Love you guys. Love you so, so much. Mwen gade de bèl ti aktris nou genyen. Nou ta renmen pèdi nou nan sinema, timoun. Hey! Timoun, tanpri silvouplè. Merci Taïna chérie. Mwa. Oh, m pa bèl? Ou pa tann Taïna lui di w bèl. Kòman w bèl la e men menm. Oh, ou serye? Pou sa pou fè jalouzi tou piti. Met pye w atè. Oh, sou machin w ap di met pye atè a. Met pye w atè! Oh, oh. Bon. Men Christy ap mete m deyò. Anmwey! Merci Sonson, merci pou love lan boo. Merci my love. Non m fache, fò pa gen dwa di Gina bèl pou pa di m bèl tou. Merci, merci. Chérie. Bèl tou, tu as vu ça? Tu as vu ça? Oh my God! Oh Gina! Ah, Jésus! Madanm ou pa bèl vre. Se make-up, make-up. Make-up. Madanm ou pa bèl vre. Se make-up, make-up. Timoun nou wè m pa make-up. Madanm ou. Madanm ou pa bèl vre. Gina, ap fè make-up. Ou pran nou filme nou lage sou TikTok. Ou mache wi Gina. Bat li, lann ale anmwe. Anpil love pou Nadège, anpil love pou nou mes amours. Merci beaucoup. M te kontan fè ti pale sa ansanm avèk nou. So, pa neglije timoun gade feyton an. Se yon trè bèl feyton ki pale de reyalite lavi New York lan. Kounye a m ap fè yon kout Tyson. Tyson lè l ap pale li tèlman ap fè zuzu. Wi, feyton lavi New York lan se yon feyton ki pale de reyalite, ok, moun k ap viv aletranje yo. Sa vle di ke chak moun ap tire yon leson nan feyton an. Oh yes, nou fè anpil sakrifis nan li batay. Nou fè anpil sakrifis, nou la lontan n ap travay, so nou fè anpil sakrifis se sa k fè n ap lite. Gen yon moun m wè ki di konsa, e nou pa t janm pale, men kon MK pale a nou tout anvi pale. Ban m di w. Ou wè si w te konn histoire d'Haïti byen, ou t ap wè sa ke ou t ap konprann le mot révolte. Ou konn sa sa vle di lè yo di w yon ansanm de moun revòlte, sètadi gon premye grenn, ok? Gon etensèl de poud yo te lage nan dife a anvan pou anvan l te eklate. Anvan tout cha, tout founo a te pran dife. Dakò? So si l deranje MK, MK se tèt lan. Nou menm, nou tout w ap gade la, nou se kò a. Si MK di otan, nou menm tou, se paske l konnen nou about. Li konnen anpil nan nou about, nou bouke. Ou menm ou pa ka, ou ka pa konnen l, men MK konnen l. E se nòmal, se on ne peut plus normal, si PDG a kanpe li di li vle fè yon trèv pou nou menm ki konsekan, ki vle avanse pou sinema, pou le bien du cinéma haïtien, fòk nou kanpe pou nou di wi nou vle avanse tou, paske nou konn kote nou soti e nou konn kote nou vle ale. Tu comprends chérie? Donc avant de parler, essayez d'analyser. Avant de venir ici, ici déposer tes trucs là, tes dires mal intentionnés là, réfléchis. Ok? Wi, nou vle lapè, nou vle fè sinema, nou vle kout plim, nou vle yo pale de nou pou sa sèvo nou gen ladann, nou pa vle pou moun pale de nou pou sa k gen anndan lakay nou. Merci Tek Tek, merci my love. Ok? M pa ka jodi a m manje mayi mouli lakay mwen pou m vin sou entènèt la pou m di m manje mayi mouli. Non, w pa tande sa lòt la di a tou. Christie ou anpeche m pale wi. Ou anpeche m pale ansanm avèk fanatik. Oh my God! Christie ou vrèman bèl. Oh my God! Christie bèl timoun, èske Christie bèl? Bon mwen menm m pa bèl, m pa bèl. Kòman fè pou m bèl? Non, pa bèl. M pa, ou tande? Je suis plus belle que toi. Ou tande Christie di m pa bèl, li pi bèl pase m. Christie pa gen pwoblèm. M dakò. M dakò m lèd Christie. Ok? Ou bèl wi pou Brown sèl. Oh men kòman fè e pa pou li pou m bèl la? Mwen m bèl pou tout moun cheri. Pou tout moun. Ou pa salye Brown anba live la? Mon ti Brown! Mon ti Brown cheri! Big up, big up, big up. Nou pral kraze. Salye madan Wenzo. Salye madan Wenzo. Madan Wenzo cheri, sa k gen la? Kiyès ki madan Wenzo? Salye Wenzo. Thank you! Salye Wenzo e Christie. Voye big up. Big Hello, up, big up, big up, big up, big up. N ap salye Lovely, pa vre? Ki Lovely sa? Lovely, li jwe nan lavi New York. Bon, pale m de li. Ah, la aktris yo? Ou konnen m pa konn non tout. Hi, my lovely. Kenbe la, tchenbe rèd pa moli my love. Stay focus, travay san kanpe. Toutan souf nou pa etenn, n ap travay. Ey, gon lòt ankò wi, gon moun ankò wi, Diva. Merci. Diva. Hi Diva. Non, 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 sa non. Diva rele menm. Non chérie, m pap kapab. Li pa ka. Diva. Non, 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 pap ka gen 2 Diva nan peyi a. Non, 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 non. Non, Diva. Je suis la seule et l'unique. Non, sa se Diva New York. E pa Diva Haiti. Mwen m valide pou mond lan, wi, sa w ap di m la. E to pa demann non, non chérie, ou pap ka, non. Va, non, non. Trouve ta marque, hein, mais la Diva c'est moi. Donk, non. Non, sa e Diva New York li, epi se yon gason ankò. Gason. Hey, hey! N ap salye Diva anba live lan. Diva bay plezi nan feyton an. Nèg manchèt la, ah, pou nou di sa, jodi a m ap wè ansanm avèk li, paske m pral desann lakay la. Oh, se baz reyini wi. Tania tou prè, nèg manchèt la tou prè, Jina tou prè, pitit tou prè. M gen pou m gon pwojè ansanm avèk nèg manchèt la wi, trè byento. Nèg manchèt la ap bat kiyès? Bon konnen mwen k mezi l cheri l paka bat Diva depi l touche Isabelle li pèdi l. Guys si w poko gade feyton sa al gade l Isabelle la rebelle ben sou channel mwen an. Anfèt nou konnen nou konnen nan moman la channel lan li vrèman bès so m pa dekouraje paske mwen kwè nan travay m ap travay pou m remonte channel lan pou m pote bon bagay pou nou. Telefòn 2 dimansyon ap tiye tèt sone la wi. Ki fanm k ap rele l la Spencer an sa genlè se yon gason. Yon gason. Yon gason. Gon fanm la kap rele dènye dimansyon, telefòn dènye dimansyon rete nan machin nan. Spencer wi. Sa pa fanm. Gen ka yon fanm li pa. Oh, telefòn Rony. Ah, Rony. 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 Telefòn ou. Depi m tande mizik sa. Rony, yon fanm ki Spencer a, Rony. Trè byento. Trè byento la, Christy gen pou l sòti yon mizik. Christy kot mizik la? Stay focus. Li fin kwit nou, bon, yo te voye l Canada pou son, pou teste bagay sa. Ah, men genlè m pral chante tou wi lòt semèn nan. Chris, genlè m pral chante tou wi lòt semèn nan. Hein? Talè fanatik yo pral di konsa, Jina, e sinema ou konn fè, fè sinema pito. Pa vre fanatik yo? Si m ta fè yon mizik la, e pa sa n ap di m? E sinema ou konn fè, Jina? Depi l bon n ap valide l. Men m pa konn ou konn chante. E sinema ou konn fè? M pa konn chante, Christy, m ka chante pou ou la wi. Chante non, Jina. Oh! E Mila pral, non, e pa Jina k pral chante, Mila. M ka chante pou ou la wi, Christy. M tou kenbe pòt machin nan pou m soti, Jina. Oh oh, bon m di w m ka chante. Oh oh. M kapab. Pa gen mizik cheri. Si te gen mizik m t danse men pa gen mizik. E lil ansanm avèk Saybèk moute anlè a. Kot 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 Lil? Hein? Lil anndan. Oh ann ale. Jina. Guys! Strong ap jwe nan pwojè a. Lè sinema repran nivo l, lè sinema, lè sinema, lè nan nou dakò travay pou le bien-être du cinéma kòm etan setyèm art. Timoun, Mamina. Strong ap jwe nan pwojè yo. Mamina poko rive non timoun. Swadizan m te tande Mamina di l al lopital. Mamina poko rive. Mamina poko rive. So. Mamina la mes amours, merci Lovena, merci pou love lan. Ou gen kè wap di m chante cheri. Men e lè moun nan bezwen touye m ou e mwen menm ki prè Jina la. Gloria, ou bezwen kouri fèmen live lan? Oh map fè manje map gade nou. Atansyon pou pa boule wi my love. Non, gade de, wè de seri de nivo de lanmou. De seri de moun gen pou nou. Wi, gen moun serye anba live lan. Fè moun yo konprann sa, ban nou chans non pou nou fè sinema serye. Ah! Wouyy cheri je te love. Salut salut darling m anfòm cheri e ou menm bebe. Jina ou gen je nan tèt ou. Jel kale vre. Wi wè. Jel kale. Se pou je woy. Nou la nou la. M gen je timoun se pou je. Nou la. Wè lè m kale je m. Si m kale je m pou Christy m di Christy. Hey Jina m pa nan rans non. Chante. Non nou bezwen Jina tuye m la. Non non nou mechan. Vous êtes méchant oh. M renmen w anpil tou Philogène chérie my love. Medjine d'Haiti love you too. Mezanmi nou priye anpil. Men gen yon bagay ki di lè w gen malediksyon k lage nan bouda w. Des années de prière wi sa franchement. Oh Christy pa bèl se makeup makeup. Hey! Madanm ou pa bèl vre. Se makeup makeup. Wi mwen Canada map gade nou men twòp diskisyon nan bagay sinema. Hi my love nap lite pou sa fini. Gen anpil moun ki pa pral fè kòb paske depi yo pa jwenn zen pou yo fè avè nou paske nou pap bay, nou pap bay, nou pap pran. Nou pap bay zen, nou pap fè zen. Si nou gon bagay nap jere, ke nou jere l antre nou. Nap fè reyinyon pou li, nap pale sou li epi nou kontinye travay. Nou bouke pou Jina di m lanmèd m tap jwe nan feyton l poutèt sa m kanpe feyton Jina a, pwoblèm, nou bouke ak sa. Fòk lè nou kòmanse yon bagay fòk li fini. Nou bouke ak entèl pa byen a entèl li tou kite feyton li kraze feyton an nan men l, nou bouke. Mwen menm mwen te konn fè l, m pap fè l ankò. Paske m son moun ki trè emotif, on moun konn di m on bagay vre m kanpe m di m pap jwe. Wi m konn fè sa, m di m pap jwe ankò. Paske m trè, m son moun ki te trè emotif, kòmsi bon m ap jere sa la. So sa pa dwe fèt paske si w ap travay pou le bien du cinéma haïtien gen de bagay ou pa sipoze priyorize nan vi w. Ever sa w te kapab gen on moun depi gen dyalòg se moun nou ye nou pa bèt. Depi gen dyalòg Nou gen imilite lakay nou, nou met tèt nou ansanm nou ka rive lwen. So, si m te kòmanse jwe pwojè Jina, m sipoze fini l ever sa k pase ant mwen menm avèk Jina. Epi tou ever sa m gen ansanm avèk Jina oubyen m gen ansanm Mamina avèk ever moun li ye a, se antre nou paske atis la, dan ak lang toujou mòde nou tout pou menm koz. Nou, m pa gen dwa monte pou m ap denigre yon atis parèy mwen sou entènèt oubyen pou m gon zen avè l pou se sou entènèt m al mennen l. A ki entansyon m fè l? Depi m te gentan fè l la, se paske m gon aryè panse. Se paske m gon bagay ki negatif nan tèt mwen pa rapò a atis sa. Mwen di non. Mwen menm m pa t konn fè l non, men m t anmèdan. Si m te konn fè l, m di non, m mande padon, m p ap fè l ankò, e m swete tout atis la fè l. Menm Zen! Nou pa nan zen! Men Lil wi timoun, Lil w ap nan emisyon an, Liaison Show, pa bliye. Ou ta prepare, ey, pa, ey, Lil! Lil, pa, pa, hey! Liaison Show timoun. Liaison Demain si Dieu veut. Si vous êtes aimez le show, 2 è, 3 è, aime le show. Liaison Show. Liaison Lil Zizay, invité du jour. Lil Zizay, Cyber. Kiyès ki envite nan show a? Cyber. Demain? Wi. Konsa w mete m nan show moun yo. Bondye fè m ba ladan l papa. Cyber Haiti comme invité du jour. Bondye fè m ba ladan l. Komedyen de l'année! Nou pral ba li. Hey! Wi, out! Hein? Aba zen, viv sinema. E poukisa l pat fin jwe Sacha? Ben paske nou, e menm ti bagay yo, ti bouch pa gou, nou pa pale, epi tout moun di m pap jwe nan pwojè entèl, nou vle sa fini, nou pap fè l ankò, paske si n ap travay pou byennèt sinema, nou vle bagay sa yo fini, si m pa byen ansanm avèk yon aktè, li m te jwe nan yon pwojè, epi m pa jwe ladan l ankò, lè sa pwojè a vin manke, pwojè a vin pèdi fil li, m ankouraje tout moun ki te konn fè sa pa fè l ankò pou sinema ka avanse, mwen menm m pap fè l ankò, si m jwe nan yon pwojè moun menm ke depi l pa koupe tèt mwen pou m pa ka pale ankò, m ap still ap ret jwe nan pwojè a, m pwomèt nou sa jodi a. Si nou wè m jwe nan yon pwojè, m wè pwojè a fini, m pa fini l, se paske wòl pa m nan te rive la. Men kite pwojè yon moun o gran jamè. Je le jure devant Dieu, m pap janm fè sa ankò. Jina m te manke kite pwojè epi la, mwen di. Mwen pa janm manke kite. Oh, fò m di fanatik yo sa. Bon, mwen fè Nan telefòn nan mwen. Jodi a. Wi. Eh, ki single m pa chante jodi a? Vini. Yo tout ap bwote ansanm avè m la. Wi, bwote n ap bwote, m okipe yo. Christie fè m pa choute jodi a. Nou pral bwote, fòk nou bwote. So, tounaj semèn k ap vini, dan, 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 nou pral gon feyim la malad. Epa m pa wè live la. Hein? Sou Bawon wi men. Sou Bawon, pa bagay mwen non. Sou paj Bawon nan wi. Wi, Bawon fòkè a. Sou Bawon wi. Timoun pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Fè chanèl la rive avèk 50 K. 50 000 abòne. Wi, nou vle jwe ansanm tou, nou vle fè sinema byen. Nou vle fè sa k bon, nou vle fè sa k bèl, Jina parèt kè tou. So, n ap mande pou tout moun ki dakò siyen petisyon an, jan PDG a lanse l la, n ap siyen l an, kòman m te ka di, kòm yon, tankou yon bousòl de pè, de rezon. Lil fanatik yo salye w wi. Lil Design! Big up, big up. Nou wè timoun, li pa janm san kepi ni, kòman bagay sa rele ankò? Je vous salue Marie, pleine de grâce. Éternel est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Nou di nou pastè sa e kire a ap vin la, nou te di manti. Ann ale anmwe! E bon, m al fè visye. Sa, e, e, e. Kot Rony? Rony deyò a. Rony! Kòman deyò? M ti kal. Bèl sa wi, Rony, ban m ti gout. Koka m vle. On ti ji wi. Christie ap fè visye timoun, Christie ap fè visye. Bon non baz. Timoun Christie ap fè visye. Kèk m pa anpeche Gina manje. Christie. Oh, kote w moute la sèm? Christie ap fè visye timoun. Christie ap fè visye. Li achte koka pou mwen non, ou jwenn kòb la. Koka w ta bwè sèm. Koka w ta bwè. Achte koka mwen. Ou jwenn kòb la. M jwenn kòb la. Bon timoun nou pral ale la timoun, fò m ale lakay mwen, fò m al repoze m paske m vrèman fatige. Mwen renmen razè m razè m pa fatige. Nou prèt pou n fè sinema nèt al kole pou tout le pou le reste de nos de nos jours. Kòman banm fransè a byen non. Pou tout. Pour le reste de notre vie, on veut faire du cinéma, pas du zen. Sinema. Wi nap jwe avèk tout moun nèt ki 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 se ki di tèt yo yo se yo se des cinéastes. Ok. Mezanmi ann ale tande. Map salye tout fanatik ki fèk moute anba live lan. So. Banm Cyber m cheri. Di moun yo kon feyiton m pral fè nan vid nan nan. Makrèl feyton ap rele makrèl. Lil gen wi Lil gen yon feyton trè byento la li pral lage sou chanèl li an. Ki kat sou telefòn ou map rele w wap pale avè moun nan. Pale non, bay Lil pale. Bay Lil pale. Li konnen pa li konnen pa nou te pale te wèl tou pa vle pale. Mezanmi pa bliye tann ajan du diab sou chanèl mwen an. Feyiton sa ou konn kouman lap ye? Son feyiton Map gen nimewo w Wap gen nimewo lòt moun yo Yap rele w di fè tèl sèn Ou fin fè l epi apre ou pale avèk on lòt moun Ou p ap janm kontre avè moun, ou p ap janm jwenn kamera kole sou ou. Mèd! Nan telefòn n ap fè li. Quel feyton, man. Mèsi. Ou wè sa, ou wè figi Carlos. Carlos, wi. Apa w pa pran bagay la pou mwen. Gad lè l. M ap wè kote w pral moute. M ap wè kote w pral moute. Bagay sa m p ap mache avè l ankò non. Enben, m ap vin chèche yo. Ah wè. M ap ba nou adrès. Non, monchè. Mezanmi sa m pa renmen ak nou, fanatik mèt ekri nou, nou pa fè repons. M ap koupe live la avan. Bon m di w bebe. Si m monte sou, non n ale, non m pa Nou prale, nou prale, fò n koupe live la. Si m monte nou timoun, mesaj ke nou menm. Li reponn kesyon sa mwen, paske mwen t ap fè vakam sou sa tou avan yè. Lil, reponn kesyon sa fanatik ki di sa l pa renmen avè nou se lè yo ekri nou, nou pa fè repons. Mezanmi, lè yo ekri nou sou entènèt la nou pa fè repons. Menm kon wè yo pa vle wè nou vre timoun. Yo ekri nou wi! Woy bon bon. Wè li di moun pap jwenn repons nan menl semèn sa. Li fè anpil moun repons semèn sa. Timoun! Li fè anpil moun repons. Menm kon wè yap di. Li di l fè anpil moun repons, so si w te ekri li, ou gen chans ou te jwenn repons. Timoun menm kon wè yap di yo pa vle wè nou. Feyton nou pa ka mache yo pap fè views. Yo ekri nou wi, gen ki ekri nou pou salanbe nou, pou lave nou, pou fè nou menas. Yo ekri nou. Tout se mesaj. Donk nou pa pou wè yo non moun yo. Nou pa pou wè tout nou, menm ke nou ta anvi tou. Pa egzanp, kòman m pral chita pou m li 5000 mesaj sèl pou Instagram. 5 ka mesaj. Bon, moun ki ekri m, si w konn sa moun nan, wè moun sa tèlman fòkè, konn sa l ekri m, oh, èske m pa renmen entèl, poukisa m pa janm poste l? Telefòn mwen pa m w ap mande m moun pou m poste pou ou. Pitit, menm moun ou pa tag, moun yo goumen a zen an. Oh, epa w pa janm poste entèl. Ou pa tag moun yo di w sa tou. Sa w gen entèl ou pa tag li a. Èske w wè yon mesaj? Pandan l ap di al reponn non wè. Ay! Christy poukisa ou bloke m sou IG? Depi wè m bloke w sou IG ou te fè yon vye kòmantè, sètadi ou t ap di betiz. Ou t ap di betiz, ou t ap pale pawòl ou pa gen bezwen, ou pa t reflechi anvan w ekri sa k fè m bloke w. M pa janm bloke fanatik mwen. Mwen bloke moun ki pa reflechi, ki pa respekte tèt yo. I'm so sorry my love si m te bloke w. Depi w chanje pase wè m chanje. Wè nou wè m pa nan pou lo moun. Depi w chanje tou m ap debloke w. Paske il n'y a que Dieu et les imbéciles qui ne changent pas. Je ne suis ni Dieu, ni imbécile, je me dois de changer. Alors, j'ai changé. Period. Ban m ti kal. Non! Ban m ti kal, wè. Ou tout, ou fin manje tout vyann nan wi, m pa renmen di. Kite m. Kamera. Non! Wè, wè gwosè l. W ap ban m manje a. Bon, mwen pral manje devan kamera. Ban m vyann nan Jina. Non! Vire kamera. Manje vyann nan pa ban m manje. Sou mwen. Sou mwen l ye. Ban m vyann nan. Ou pa gwosè, ou pa bon menm non. Hein? Mèt kite m. Non, se jis. Ok, m ap debloke nou, m pral debloke. M pwomèt nou ke m pral debloke maksimòm moun ke m te bloke sou IG. Men depi nou rekòmanse joure, m ap bloke pi rèd. Paske mwen m pa gen tan pou m di betiz. Bon, m pa konn di betiz. Kote m ka di betiz ak moun? Moun nan pa menm konnen m menm l ap antre nan vi prive m. Li pa menm konnen anyen menm. Ap joure m. Wè gon fanatik. Ap di m betiz. M p ap ka sipòte yo mwen menm. Ou bay feyiton k ap fèt fanatik la ekri m oh sa k fè w mawozo konsa. Men se bagay pou w di. Ou pa konn moun nan menm. Modere. Oh Mamina pa gen gou nan bouch li e ou l al pran. Ou fanatik konsa eske m ka pa bloke l mezanmi. Kounya la si w fache la. Mezanmi timoun m pè wè. Sèjousi m vin pè zen m pè zen m pè zen nou deja fè zen kraze chanèl mwen. Kounya m ta nan fè zen avè nou. Nou pa pale avè m tande. E kouraj m gen k fè m travay wi paske rèv mwen se pat yon chanèl se te sinema donk jiska lemoyid map fè sinema ke letènèl m'entend non m'entend m'entend idiot ou pap ka di e sa m di. Wè m gade w Ou wè m gade w Christie. Mezanmi Gina. Vyann nan gou, bon Gina, e pa ou k fèl non. E pa mwen k fèl. Ou bezwen pranm la, m gen 10 dwèt mwen frekan. Bann mele. Bon. M gen 10 dwèt mwen. Oh, e pa Gina k fèl. Gade tenten. M prepare vyann mwen kounya pou fi a di e pa mwen ki fè vyann nan. Frekan Christie. Manje pou m fè. Ban m resèt la. Non, pa fè sa. Ban m resèt la, tande. M prepare vyann mwen jan mwen renmen l. Ban m resèt sa. Ban m resèt sa, sinon m pap ba w sa. Avèk bon asid. Ban m resèt sa. Timoun silvouplè pase sou chanèl la. Manje a gou. Al remonte chanèl la mwen. Pataje feyton yo, gade feyton yo, ede m pataje. Maten sa e byen fonse Jezi. Ay, ban mwen zen an. M oblije kouri kite zen sa, se sa fè. Zen an pa t bon? Zen an te bon, depi li di zen an te bon. Anmwey! Nou manje tout, nou manje tout wi. Ou fè zen an maten, zen an pa bon. Depi sou jan w te fè lè w t ap fè manje pou Emi la, m te gentan wè. Ou pa konn fè manje sa byen. Manje l non. Yon ti vyann. Li pa konn fè ze. Mezanmi yon ze ou pa ka fèmen ap goumen pou manje a. Ou wè, èske w wè manje sa sanble Jina k fè l li? Wi cheri. Mande mari m si m pa konn fè manje cheri. M konn fè manje bebe. M konn fè manje. M fon ze a yon bannann sa e cho pou m manje jan li bon. Tèlman l bon. Nèg ou k ap konn fè manje. Nèg ou li ka konn li pa konn fè manje vre. Nèg ou k ap konn 10 dwèt yo. Men Cyber fò sonje ba yo pa ka fon ze. Lè w se aktè aktris ou pa sipoze bloke fanatik. Non fanm oh cheri m pa bloke fanatik mwen bloke fanatik moun ki vin di m betiz paske yo pa fanatik mwen. M pa janm bloke fanatik mwen. Ou konn poukisa? Fanatik mwen pap janm gen kè pou fè m mal. Fanatik mwen pap janm gen kè pou fè m bagay ki ka li konnen k ap blese kè m. Mwen bloke fanatik moun oubyen moun ki panse yo fanatik ki vin di betiz pou sa yo pa konnen. Se yo m bloke. M poko janm. Wè m gen 322 mil moun sou Instagram k ap swiv mwen, m poko janm konnen m bloke fanatik mwen ladan yo. Depi yon moun m bloke w, ou pa fan mwen. Se betiz ou te vin di m kòm m pa konn betiz yo, yo fè m mal tou, m bloke w. Mezanmi, oh e non leta pa vle tande wi. Pa konnen pa janm al lajistis. Pandan wap vin dim betiz la, m bloke w. Kote w pral jwenn mwen? Ou pral rele m nan tribinal. Non, ann ale. Hello mes amours. Mete nan Ok, ann close, ann close live lan. Ban m mete nan machin nan. Ann close live lan. N ale bebe m yo. So timoun fò m ale, m pap ka rete. So E pou mwen, e pou mwen. Jan m di nou an mes amours. E Tyson e. N ap live yon lòt fwa sou chanèl lan so pa bliye abòne ansanm avèk chanèl Brown Fòkè a epi pataje feyton an bal love lan mes amours silvouplè silvouplè paske pral gen bagay sou chanèl la hello e m ap salye tout fanatik mwen ki fèk moute anba live lan m ap salye nou m ap voye gwo bizou pou nou mes amours gwo bizou pou fanatik mwen yo so. Merci merci avèk tout fanatik ki te banm love lan so pa bliye avan nou sòti anba live lan Depi w wè sa m bloke w plizyè fwa paske w vin di betiz w ap pale koze w pa konnen. M pa bloke okenn moun papa. Pataje feyton an timoun. Mwen m paka m paka di m pa fè sa m konn fè sa e peche l ye sa rele anba ti vant pwent tete rizyèz m bloke yo vre depi yap di m betiz m bloke yo. Men Toussaint di w debloke l. Toussaint cheri map debloke w mon amour m pral debloke nou men pou le moman la m okipe map debloke nou ok men pa vin di betiz anba pòs mwen silvouplè paske wè antre nou sa toujou fèt jan li a m ka toujou gen pou pa panse jan nou wè Majina la nou pa konn goumen nou batay men nou konn sak fè nou pa janm nan pwoblèm paske nou jere afè nou. M fout Christie gwo kalòt. Gwo kout pye. Nou stil jan nou ye a poukisa paske gen bagay ki pa enterese nou so pafwa se sou yon bagay fèt anvan l rive sou ou se paske moun nan te gen volonte pou l fè l konsa e lè se san nou genyen bagay yo mal pase lè konsa ou menm kòm fanatik ou pran l mal epi ou vin mete pase genyen kounye a ou vin fè youn pa vle wè lòt li pa bon konsa. Ebyen ok ebyen ok Mwen m ap bloke w. Charleron m ap fè sa cheri doudou merci bébé. Ou ekri m m ap reponn nou fò n ale babay bizou bizou bizou. Dakò bizou m renmen nou anpil.